M gon sè m ki t ap vin, ki te bezwen rekonèt ou, paske sè m sa kenpòt fi m ansanm avè l, paske fò l ta rekonèt li, paske s on sè m m renmen anpil. Fò l ta vin rekonèt ou, li te di l ap vin rekonèt ou, men m pa t ko di w sa. An, bèlsè w t ap di m nan cheri? O epi cheri jan m te byen anvi wè l. Lè l vini se pou w byen akeyi l. A cheri mwen ou konnen si e pou sa m fè 100 sou 100, ou konnen m renmen pran ka mwen. Li te di li te gen pou l rele m, mwen l poko rele m, m ap tann li rele m. Ah ok cheri m ok. M ap tounen apre li paske m pa ka leve mache konsa. Non fò. Lè w byen gade m, m gen dwa ap tann ou. Ni sa li pa vin. Wi cheri fò w di sa. Men sa k pase? Sè m lan pou m al jwenn ansanm avè l. An l ap enpòtan tou wi cheri, l ap enpòtan. Ebyen gade pou wè si l rele w. Si l rele m, m prale, si l pa rele m. Men l ap rele m kantmenm pase se tèlman anvi. Ah ok mon amour, ok cheri. Pase bezwen konn kote nou rete a. Ou mèt di sa paske yon sè cheri pa yon jwèt. Wi. Sa k pase? M pa konn se wout la ki long ki fè l poko. Ah men rele w cheri. Wi. Alo. Ah ok ok. M ap vini. Ou mèt tann mwen, ou mèt. M tou prè a wi. M kanpe bò yon gwo kay. Ou mèt tann mwen wi. Ou mèt kanpe la, kanpe nan ti kafou a, m ap vin jwenn avè w. Ok, ok. Menm telefòn nan m pa pral avè w. Ok. M ap vini wi cheri. Ah ebyen ok cheri. Ok, ok. Dakò. M ap vini. Dakò cheri. Madam sa entèlijan. Maria. Li pa pi mal non gason ke madanm. Trè byen, trè byen. Li pa pi mal non. Ebyen, an nou monte. Paske nou tou rive. Bebe! Oh cheri! Men sè m lan wi. Oh, se madanm nan sa cheri, se sè m sa? Bonswa sè pam cheri. Bonswa cheri, kòman w ye pitit mwen? Oh cheri! Mwen anfòm wi. Ou gen bèl sè wi cheri. Oh! M wè se la yon timoun 2000. Yon timoun 2000 ye cheri. Non, sa pa timoun 2000. E vre? Mwen, li, enben cheri, m wè l pran plas timoun 2000 pa m nan wi cheri, ou pa wè sa? Non, non, pa wè sa. Cheri, sa mwen bèl konsa sè. Ah, ou konnen, m anfòm, m anfòm. Mwen anfòm sè, m te anvi wè w cheri. Mwen tou, m te anvi wè w tou wi cheri. Cheri, ou gen frèch cheri, ou gen frèch. Bon ti bagay. Bon sè, m te deja pale w. Wi. Se Nathalie. Ok. E ou konnen. Madan Willy, Nathalie. Si se desizyon pa w, ou ka di yon, ou ka bay opinyon pa w. Wi. Pase se ti dam m renmen li renmen m. Ok. M pa konn sa w wè konsa. Bon, kòm m gen yon kesyon pou poze madam nan, e paske ou konnen frè m pran anpil kou nan timoun 2000 sa a. Ou mèt di sa. E m pa ta swete kòmsi pou ta vini, e pou ta vin fè frè m soufri jan m wè frè m t ap soufri a. M panse frè m di m li gen yon madanm ki renmen l, li renmen madanm li tou, m panse se yon moun ki plis aje. Lè m vin la m wè, bon, yon timoun 2000, m ta swete pou byen aji avèk frè m, paske frè m pran anpil kou nan timoun sa yo. Ok cheri m nan, sè m, tout tankou timoun 2000 yo vre paske aktyèlman la se yo k ap fè mouvman nan peyi a. Timoun 2000 yo se yo k kenbe peyi a. Men sè m, tout moun sanble, tout moun pa menm. Men, m wè, kòm li pa fè m fache, jis m pa wè ki bagay pou l fè m pou nou fache, pou nou dakò. N ap poze nou jan nou wè l la, sè. Ebyen, m ta swete sa paske frè m pase twòp mizè nan timoun sa yo. Twòp mizè. Yo lè yo vini e tèt frè m nan yo vin kale, manje lajan l, yo vire do yo ale, mwen m pa ta swete sa rive. E non se nan yo pou m ye sè m. E nan yo ou santi w alèz? Se nan yo m santi m alèz. Timoun 2000 yo se yo ki bay love. Ebyen frè m, e sa m ka fè pou ou, e priye m ap priye pou ou. M ta swete demwazèl lan ta Pa ta menm jan avèk. Non sè m pa kwè l ap, m pa kwè l ap fè m wont. Ou sonje demwazèl ki te pran kòb, ki te pran kay la? M sonje, m sonje, m sonje. Men m pa panse l ap fè m wont. Ede nou priye sè. M ap fè sa sè m, kòm m kretyèn mwen m ap ede nou priye. Ok sè. Nou te gen pou nou te al vizite moun li yo. JB, mesye dam yo te gen pou yo te vin la jodi a wi, m pa konnen. Ah, i pa di Willy yo. Wi, yo te gen pou yo te vin la jodi a la. E sa k fè nou n ap espere pou nou wè. Ah, men non, pa gen pwoblèm, jis kòm tou papa m pa la, men jis lòt jou, kòm lòt jou, m te pati, lè m vini, yo di yo te vin la, mwen m pa t la, men pa gen pwoblèm, n ap espere yo, jis nenpòt sa k genyen la, m a fè yo konnen. Respè wi. Oh, sa k ap fèt? Bonswa frè, kòman w ye? Sa k genyen ti sè? Bonswa. Oh, kòman nou ye menm? Ah, ou konnen nèg ap viv. Monchè, lòt jou m te pati. Jis, e lè m vini, papa m ap di nou, nou te vin la, men akòz m pa t la. Wi. Kounya, akòz m pa t la, men yo di, men nou, fò m te la kanmenm. Men m byen kontan wè nou, apre sa, kòman sa ye menm? Nou la, ou konnen nèg ap swiv. Monchè, e jodi a tou, gen yon ti anpechman ankò, paske lòt jou a m pa t la, men jodi a ankò, men papa m pa la. Jis, men pa gen yon bagay pi grav, paske li di, li te kite ti nouvèl li, si m pa, si, si Li sòti, l al fè yon li fè yon ti sòti, li ka pa gentan vini. Enben, ok, ok. Apre sa, m byen kontan wè nou paske lòt jou a lè nou vin la, m plis, m pa t la, m te fè yon sòti tou. Ok, ok. Men jodi a, e poutèt nou m plis rete, m ap espere nou. Enben, pa gen pwoblèm. Non, si papi a te la, sa k te dwe di, li ta di, men li pa la, p ap gen pwoblèm. Nou menm, nou p ap ka rete anpil paske nou gen yon seri de travayè y ap tann mwen, sa fè m pa ka rete anpil. Pou la premyè fwa m wè w avèk, menm plizyè fwa w te vin la avèk Nathalie deja, men m pa t vrèman rekonèt. Non, li menm si. Men jodi a tou m wè nou vini an foul, m byen kontan sa. An foul, wi, kòm paske bon kounye a, si mesye a te la, l t ap byen kontan menm. Ou pa wè nou tou a se tankou se yon fanmi, ou pa wè? E sa, mwen wè kounye a nou fè yon fanmi, men te gen yon premye fwa m chonje, yon premye fwa jis, m pa t panse ak anyen, jis m te kouri met Nathalie deyò, men kounye a jis. Non, non, non. E yon fanmi, nou tout vin fè yon fanmi. Non, ou te byen fè l, ou te byen fè l. Ou te nan dwa. Paske, wi, Ou konnen sa yon erè. Ou te nan, non, e pa t erè. Non, m pa t konnen, paske. Mwen menm m te ka fè l tou, paske se vle ou vle wè pou sè a tonbe yon bon kote. Egzat. Mwen menm tou m ta renmen frè m nan pou l tonbe yon bon kote tou. Paske frè m nan pran anpil kou nan sa yo. Non, jis m panse Nathalie se yon bon ti, nan, ou konnen, gen de pafwa, gen timoun 2000 yo jis, gen de bagay ou pa ka fin di pou yo, men sa ka rive Nathalie, Nathalie se yon, pou mwen, m wè l apa, li apa, men. Yon timoun saj li ye. Pa gen pwoblèm, kòm nou te deja konnen sè m li ye, ya pa gen pwoblèm, kòm nou di nou pa prete, papa m pa la tou. Men pa gen pwoblèm, m byen kontan wè nou, m byen kontan sa anpil anpil. Mwen menm tou. Anpil anpil, m byen kontan sa. Enben ok sè. Enben, ok frè m. Ya byen, n ap wè yon lòt jou ankò. Kòm ou konnen se mesye a ki chèf, li pa la, sa fè tout bagay pa ka fin regle. Ok, ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, yon lòt semèn fwa ankò. Tande? Yon bon fanmi, m ta swete sè m konprann pa fè moun mal. Ok. Sè m ou vin la akoz nou mache anpil nou pa jwenn anyen. Ah, nou pa gen pwoblèm non sè m, nou pa gen pwoblèm non. N ap gentan tounen ankò, menm ke m pa konn kote jodi a. M te vrèman kontan wè sè m. Wi. Mwen janm vini wè nou. Wi. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Ni mwen tou, sè. Nou tout nèt te andeyò. Paske te fè m santi pou l te wè w. Wi, konsa. Lè w ret avèk yon nèg, fò w wè fanmi l. Si moun nan konprann nan mwen, ou Li pa konn kiyès pou rele. Wi. Men, sè m pral kondi w. Wi, m p ap rete non. M p ap twò rete non, sè m. Ah, e vre cheri. E m te pase wè w kanmenm, fò m pase. Ebyen, ann Wi, ebyen ann tou kondi. Ebyen, ok.